Nou fè videyo sa pou montre tout moun kijan pou anrejistre pou website la, paske nou gen kèk moun ki ta renmen wè videyo nou yo, men ki pa konn kijan pou yo sèvi avèk sistèm nou an. Ou pral nan jimavol.com. Nan paj ki parèt la, home page nou an, ou ka klike nan register ki anlè a e osi create an account ki sou bò dwat la, e anba nèt gen yon foto sign up, ou ka klike ladan l. Nenpòt kisa w chwazi, l ap mennen w nan paj anrejistreman an. W ap ekri yon username, sa vle di yon non ou ta renmen sèvi. M ap ekri bon bagay kòm yon egzanp. Epi w ap ekri yon email address. Pa bliye ekri yon email ou gen aksè avèk li, paske se ladan password ou pral jwenn ou. Make sure ou ka antre nan email address account lan. Aprè w ap chwazi yon plan nan tout plan nou ofri w yo. Si ou vle wè tout kalite videyo, movie, teyat, tout sa nou genyen, w ap pran plan ki bay aksè ak sa. M ap chwazi plan sa a kòm yon egzanp. Lè w fin fè tout sa yo, username, email address, ou chwazi yon plan videyo, w ap klike sou register. L ap voye w sou PayPal payment page la. PayPal se li menm ki responsab zafè lajan. Ou ka peye avèk kredi kat ou, oubyen si ou gen yon account avèk PayPal, w ap antre enfòmasyon ou pou peye. E si ou pa gen yonn, ou ka ouvri ansanm avèk yo, ok? Lè w fini peye, ou ka tounen nan website nou an, jimavol.com. Si PayPal pa ta voye w ladan l, w ap pral nan email address ou an pou w pran password la, w ap ekri username ou te ekri lè w t ap anrejistre a. Epi ekri password la, aprè klike login. W ap kapab gade gwoup videyo ou te anrejistre pou li a. Se konsa ou ka vin yon manm pou gade videyo nou yo. Mèsi.